Mwen fè jaden an. Lè m fè gwo djòb pou moun, tout sa m jwenn, tout rès kòb m jwenn ki rete pou mwen lè m peye tout lòt moun travay, m mete nan jaden pa m. La m gen 12 talè tè an tabak. 12 talè tè an tabak. 12 talè tè an tabak. E m konnen tout lè pou m ka. Pou te plante, pou tabak la rive nan nivo sa, ban nou etap kòman ou te fè rive, tabak la fè rive nan etap sa la, ki gen tout gwo fèy sa yo ladan la. Ebyen, lè ou fanik plante. Non, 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 kounye a la, n ap pale de semans, kòman, èske se grenn nan ou plante, èske kòman sa ye? Se pa grenn nan, grenn nan m fè semigè la lòt kote. Gen kote nan Ayiti yo rele sa semans. M fè l lòt kote. Depi gen mwa 15 jou, o mwa 22 jou, li deja bon pou rache, pou replante. E li ka dire menm 2 mwa edmi, ou poko plante l, sa pa fè anyen. Paske se ak lapli nou plante, se lè lapli tonbe, se lè sa pou plante, se lè sa k gen sezon. Se sa k sezon. Lapli. Nou pa sèvi avèk wouzaj. Wouzaj an nou se Bondye ki ban nou lapli, nou plante l, se sa k fè nou fè. Apre sa nou pa ka fè. Ok, lè w fin plante sou yon mwa kèlke jou, apre sa, e tè sa, kòman nou fè prepare avèk traktè oubyen avèk wou? Ak ki traktè nou prepare? Ok, lè tè a fin prepare la, e pandan tè a fin prepare, kounye la, ou peye moun pou ki plante jaden an.